Gon bagay m bezwen pou n eksplike m, paske lwa Amerika se yon lwa m pa ka konprann. M pa konnen si se yon lwa Ogon, m pa konnen si se yon lwa Ti Jan, m pa konnen si se yon lwa Jan Petwo. Avan yè m dòmi, m wè m ap karese avèk yon fanm. M tèlman karese avèk fanm nan, fanm nan ban m yon dènye estrateji, m pa konn si se yon seremoni l ap fè. Li fè yon seremoni nan pwent tete m, m santi l pi dous ke siwo myèl. Bon, m te toujou konnen ke fanm ayisyèn se fanm ki konn fè lanmou, men m pa t panse yo te konn souse tete konsa. Bon, sa pa rete la toujou. Menm kote a, fanm nan di m cheri, fò w ban m bak. M mande sa k rele m de bak chat. A, m te plen chat, met chat yo deyò. Lè m voye je m se pa bak chat sa, m pouse l yon bak chat. Sa pa rete la, bon, se t on bagay m te wè m t ap fè nan dòmi ansanm avèk fanm nan. Lè m voye je m, fanm nan vini, l ban m tyal soupòt nan je klè. Fanm nan ban m yon tyal soupòt nan je klè. Mezanmi, m vin mande nou pou nou ban m eksplikasyon. Èske si w wè w ka gwòs yon fi nan dòmi pou l ba w tyal soupòt nan je klè? Èske lwa a e pou gason, e kont gason l fèt? E sa m te vin di nou. Mèsi anpil.